Lè m parèt nan otèl kote tout mizisyen m yo te ye, epi m ap pale a Flev, epi m di Flev, apa w poko ale nan festival la? Epi Flev di m, ah, nou poko konnen si n ap jwe non. M di, what happened? Epi m wè e manadjè m fè l on sin. But sa pa atire atansyon m. Epi lè mwen ap monte ankò, m rankontre avèk tanbourin kreyòl la. M di, oh, kòman w ye? Apa m pa te janm wè w. Li di, ebyen nou la, n ap pran move nouvèl. M di, move nouvèl? Epi m wè manadjè m nan pale avè l ankò. M kontinye, se lè m rive nan chanm nan, li di m pa t vle di w sa non, Mika mouri. M fè, what? Non, e pa vre. Kòman bon l t ap pèfòm la a Paris la, epi li di m. M di, e pa vre menm kote a. Tout bagay. Toujou kapab di moun yo de Mika. Paske nou konnen ou se yon moun, ou travay avèk Mika, w ap travay avèk Mika lontan, kisa w kapab di? Non, pa paske Mika pa la ankò, men Mika se yon atis ekstwòdinè, se yon moun ekstwòdinè. Nou travay nan estidyo ansanm, nou te konn fè toune lè kay yo, lè nou pral jwe ak kay. Donk, mwen ak Mika gon yon trè, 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 trè bon relasyon antre moun ak moun. E ou se yon melodi, se Mika ki ekri l sou dènye albòm mwen an. Mika ekri l, Mika pwodui l, Mika te nan estidyo ansanm avè m. Donk, mwen ak Mika se on est, nou gen, nou fè bon eksperyans e nou youn apresye valè lòt. Men m toujou ap di Mika, yo polivalan. Pa gen 2 Mika nan biznis lan. A chak fwa ke li fè yon bagay, m di, ah, pa gen 2 Mika nan biznis lan, paske se Mika, Mika eksepsyonèl, kwa. Ni moun nan, Mika se yon moun ki, m pa konnen. Jodi a, ou wè Mika tankou kisa? Ou wè Mika tankou yon lejann, tankou yon moun ki make non l nan biznis ayisyen an? Mika te toujou yon lejann, Mika te toujou fè non l. Mika pa t gen anyen pou l te pwouve a pèsòn ankò. Donk, tout moun te konnen l, tout moun te aksepte l, tout moun te wè l. Donk, Mika te toujou yon lejann. Se pa jodi a Mika yon lejann, Mika te toujou yon lejann. Donk, yeah. M di mes sympathies, toute la famille Benjamin, Lionel, Ti Lion, e tout fanmi Mika, madanm Mika, pitit Mika, donk mes sympathies, epi m ap kenbe yo nan priyè mwen, epi se tou. Ke nou wè ke ou kanpe pèfòmans lan, èske se lan memwa Mikaben, nou konnen sa k pase yè swa, e kisa w konnen plis de Mikaben? Bon, m kapab di w ke Mikaben se yon moun ke m te gen yon chans pou m te travay avè l. Nou kapab wè ke nan Love and Hip Hop, se te yonn nan producer ke m te pote nan show a. E lè m te kontakte Mikaben pou te travay avè m, Mikaben pa t di non. Mikaben pa t ret tande kritik yo. So, se yon moun ki trè pozitif, se yon moun ki trè enb, se yon moun ki gen anpil lanmou lakay li, e se yon moun ki, m kapab di w ke lè l ap travay avè w, li mete tout nanm ni, tout kè l, tout kouraj li pou l fè travay ke l ap fè a.